Poutan ou pa tande m yo, se pa, se jis telefòn nan, telefòn mwen te gen pwoblèm. Se rezon sa k fè ou pa tande m, se pa. Men ou konn kote m rete, telefòn ou gen pwoblèm, w ap chèche jwenn mwen. M vle di w yon bagay. Avan, m vle di w ke m renmen w anpil. Sa w resanti a, se pa ou sèlman ki resanti l, mwen resanti l tou. Men, bagay yon ti kras konplike menm. M ta vle w konprann mwen. Sa m pral di w la, ou ka pa konprann mwen jodi, men m panse demen ke w ap arive konprann mwen. Tankou jan w di l la, kòm dabitid m toujou dispo, se pa volonte ke m pa gen. Se akoz. Akoz de manmi m. Bebe, m vle w konnen enpak ke w fè sou mwen, pèsòn lòt fi pap ka fè l. Paske m renmen w anpil. Men m vle w konnen tou. Depi lè m piti, m pa leve ak papa. Se manman m ki manman, se li ki papa. Se li ki fè tout sakrifis pou m ka fini lekòl. Manman m fè menm bagay li pa ta sipoze fè pou mwen. Manmi t ap pale ansanm avè m konsènan de avni m. Li te estime ke si m gen yon relasyon ansanm avè w, m p ap ka itil li demen. E lè m byen reflechi ak sa ke l di a, m wè l gon pa de verite. Men, se pa fòt mwen. Mwen renmen w, se pou renmen mwen renmen w anpil. Men an efèt, m pa kwè n ap ka kontinye relasyon sa. M pa vle blese w. M pa vle blese w ditou. Sèlman, m jis vle ke w konprann mwen. An, se sa w fè m, Floryal? Men nou menm jèn gason kounye a o, nou pa prè pou nou soti anba pou nou monte avèk yon jèn fi? Nou pa prè pou nou bati yon avni? Nou pa prè pou nou met tèt ansanm avè yo pou n avanse? Se vre nan moman mwen menm a papa m nou pa genyen, men nou gen rèv. E rèv sa yo, kout ke kout y ap konkretize. Sa vle di, nou jis bezwen yon manje tou prepare? Paske manman w konnen papa m pa genyen an, li pa dakò m pou ou? Ou mèt kwè m, nan chèche manje prepare, nou gen pou n jwenn wi, nou gen pou n jwenn. O! Ebyen oke Floryal, sèl sa m konnen, sitiyasyon mwen menm a papa m ap viv jodi an, sa gen pou fini yon lè paske nou gen rèv. Epi m vle w konnen, toutotan tèt pa koupe, nou espere met chapo. Baby. Salut chérie. Sa k pase? Kòman w ye, anfòm? Anfòm. E kote m te vin la? Anfèt, se kòb la ou te ban mwen pou m ta met sou kanè a. Anfèt, mwen te vann ankò, m fè yo fè yon sèl, epi m t al mete kòb la sou kanè a. Alò, m pote kanè a ba ou pou w kapab mete l nan plas li. Ok. Ki lè w t al depoze kòb sa la menm? Jodi a, talè a m sot fè sa. Aprè sa, tout bagay anfòm? Yep, m kwè sa. Bon. Soon, m konprann, m konprann sa w ap andire. Men m pa vle w dekouraje. Pa bliye, papa w fè anpil sakrifis pou ou. Ou gen anpil avni devan w. Ou se yon jèn, ou gen anpil talan. Men m pa wè pou ki rezon chak jou se soufrans, se kriye. Men w plenyen twòp. Lavi a, se pa pou ou sèlman li enjis. Gen moun ki andire plis. Non, m pa wè pou ki rezon chak jou w ap plede bay tèt ou anpil pwoblèm. Ou gen bliye sa w vo. Ou se yon fanm. Ou gen avni devan w. Lavi kontinye. Ou si? Bon, An kèlke sòt, m te vle felisite w, ou konn sa? Paske majorite jèn kounya, ni jèn fi ni jèn gason, se yo tout gen yon sèl bagay nan tèt yo. Se chèche moun ki tou pare, chèche dyaspora. E ou menm malgre tou, ou still la ansanm avè m. Ou la avè m, n ap lite ansanm, ok, n ap debat ansanm, n ap sanble kòb nou. Nou soti byen ba pou n rive kote n vle an. E ou pa lage menm. E m felisite w pou sa anpil. Ok. Sa k pase? Pa pa la pou bay mwen pou menm. Chichi, m konprann ou. E sa m pral di w la, m swete w tande yo. Èske w imajine w tout pwoblèm vini an menm tan pou mwen? Èske se mwen ki merite sa? Oubyen kisa mwen gen avèk lavi pou se mwen li maltrete plis? M ka konprann chak moun gen yon peryòd ki difisil nan lavi l. Pa m nan, sa pa peryòd ankò, franchman. Pou sa mwen menm mwen konnen m ap sibi la, sa pa ka peryòd. Paske nan lekòl, peryòd sa dire 3 mwa. Mwen m gen dèzane depi m ap soufri. M pa kache di w, si se pa t ou menm avèk papa m ki te toujou la ap konseye m, lè konsa m t ap met fen nan lavi m. Paske lavi an pa gen gou nan bouch mwen ankò. M al lekòl, m gen rèv, men m pa wè kòman rèv sa yo pral konkretize. Soul. Chichi, sa k pi fè m mal la, se paske avanyè m ap sot lekòl, m pa wè kòman m ka eksplike w bagay sa, tèlman l fè m mal. On jenòm kanpe m sou chemen m, li oze kanpe m wi, pou l ofri m 500 goud. Kisa? Pou l kouche m. Pa gen anyen. M jis te bliye di w sa tou. M jis ap panse, m potko di w sa. M gen anpil pakou m pral fè. Sa vle di m ap analize pakou yo. Se senp ke sa. Kwè sa? Wi. Ou konnen si m te gen yon bagay m t ap di w. Antouka m espere sa. Alò, m ap rete non. Ou gentan ale? Wap. Li ok? Dakò. Lè m rive, m ap rete. Ok. M a inifòm sou mwen. E m se yon moun ki gen yon tanperaman ki tèlman dwòl, m pa wè pa ki enterè pou se mwen yon moun ofri yon bagay konsa. Men ou konn sa k fè l fè sa? Se paske l konnen m nan nesesite kòb. Li konnen papa m pa genyen, se sa k fè l vin ofri m yo. M twouve sa yo se yon wont li ye. M pa merite sa. M se moun menm jan avèk tout moun. Poukisa lavi an se sa li rezève pou mwen? M pa kwè, m pa wè pou ki rezon ou oblije desann tèt ou konsa, ou ale twò ba sou l. Men sa k pase? Se vre, ou son malerèz, ou soufri anpil pou fè ledikasyon, papa w fè ledikasyon w. Men, w ap toujou jwenn de sanzave k ap rapwoche w, ki pa konn valè fanm, pa konn sa w vo, pa konn itilite yon fanm. Men, se pa ou menm sèl. Gen moun yo fè plis. Gen moun ki soufri plis. Gen moun, podyab. Men fò w konprann. Pa souzestime valè w, tèt ou. Non. Ou kapasite pou w mennen tèt ou. Pa bliye sakrifis papa w fè pou ou. Kòman sa? W ap jete yo? Edikasyon w. Men sè yo t ap m tout sa deja. M tou pase l. Ok. Mèsi chouchou. Kalme w kokot cheri. Pa fè sa, lavi kontinye kokot. Lavi kontinye. Pran san w, poze tèt ou. Hello. Salut. M pa deranje w? Oh non, ditou pa. Enfòmasyon m t ap mande w wi, m pa konn kòman. Ok, ok, m ap tande. Ok, e silvouplè ou pa apèsi Joane pou mwen nan zòn nan? Joane? Non, pa gen moun konsa lòt bò sa. Yo mwen bagay sa yo, bagay sa yo pa nan may mwen menm frè. Avèm ou leve, sa pa gen dwa rive w menm. Ou konprann sa map di w? Gen de bagay ou wè nèg ap, e nèg pou wè rive yo frè. Ou pa gen dwa pran kòb ou wap bay, wap depanse nan manzè a sa vle di menm. Ah man ou pa ka banm level sa mwen. Yow e pa depanse men, sa vle di nou pa ka rete atè a la, sa vle di fò n avanse pou pi devan. Bagay sa menm mwen, bagay sa yo pa sipoze nan may ou menm. Yow baz. Yo pa dwe la frè. Ou pa ka ap vire avèm ou gen ou gen may sa bòdè, sa pa sipoze la menm. M sipoze. Ou leve avèm mwen. Pandan se tan ou wè la ou gentan nève m. Ou konn sak fèm di w nève m pa e sa pa gen dwa rive w mèt la. Wap travay wap travay nan tèt ou menn. Ayy lavi a yon boul li ye ou pa janm konn kilè manzè ka lage w frè. Manzè ka nèk rete la bagay lap byen pase avè w menm wap depanse wap senn li aprè devan li tchup sou ou. Ou konn sa map di w. Ayy di fanm e konsa l ye mèt la. Fò met sa nan kran ou. Epi tou se li ki ban mwen, li di m konsa se bò isi an li rete, kounye a depi maten m ap mache, m pa ka janm ka jwenn Joane. Pou m byen di w, se ta yon plezi pou m ede w. Paske bò isi a m fèt e bò isi a m leve, men malerezman, pa gen moun bò isi a ki rele konsa. An pasan, m ka poze w yon kesyon? Ben wi. Pandan w ap vin la, ou pa kwaze avèk chèf polis tou sa? Men non, poukisa? Paske m twouve sa ilegal pou yon moun pran lari bèl nan nivo konsa. Non pa m se Florian. Oh, m se Rose. Waw, nou an sanble avèk mèt li. Fanm nan e ka matant li li ye wi menn. Li pap ka rete ka matant li toutan non. Bòdè, genlè sa yon kaye pou m vin la, pou m fon chema pou konprann. Wap pran kòb la, manzè ka leve w menm ak tout fanmi w wi. Ou pran tout avwa w mete l son kòb, ou mete l son kanè, epi li menm pou manzè li menm gen tout dwa l sou li, manzè gen dwa sinyati. Sa l ye? E manzè lèd! E yon bèl fanm bay, yon ledi jwèt ki nan men w, w ap bay. E trip pou trip menn. Lavi a yon boul li ye mèt la. M di w sa plizyè fwa. Pran lajan an mèt la envesti nan tèt ou trip gen lòt bèl fanm menn. Ou pa ka fokis sou yon sèl fanm. A pa mouvman black. Sa vle di ou vle di m sa sa m ap fè a la pa bon? M pa t sipoze di w sa, ou te gentan wè sa. Ah, mete. Paske ou gen fatra nan may ou menm. Mete kòb sou kanè a e sa pa bon? Pran kòb la, manzè pa gen dwa gen dwa sinyati. E si l al nan Biden li kite w? Ou pa dakò? A e avè m w ap vire, m pa ka kite nenpòt bagay rive w, m pral kite yon ti ledi jwèt chip sou ou, lè sa mwen, moji pa m nan ap desann. Frè, mwen menm jan m di w la, m p ap pale w pou manzè ankò non. M pale w twòp pou manzè menm. Manzè dayè, manzè e pa bèl fanm li bèl fanm, manzè trè lèd. Lè w gad manzè, e pa paske e zanmi m ou ye ki fè m pa ka di sa devan w. Lè w ap gad manzè mèt lè w mete l kanpe, gade, tenèb, karaba lasòsyè. E tchoubè m ba w la wi. Manzè pa bèl menm. Ou gon bèl souri. Mèsi. E avèk souri sèlman, ou ka retire tout melankoli nan moun ki nan antouraj ou. Donk m ka fè pati moun ki nan antouraj ou. Ah bon? Sa vle di ou gentan wè tout bagay sa yo la de mwen? Ah, so, si tout fwa, m panse ou ka ti chon. Non, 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 non. Lè sa tout kote ou prale map swiv ou. Silteplè, donk ou pa ka mache san. Alò. Silteplè. Mèsi wi. Oh, sa vrèman fè m plezi dèske m kontre avè w. Ou ka met nimewo la sou sa? Oh. Floréal? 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 Bon kote l do al la? Ban m reponn li. Fè sa. Met nimewo la. Pou m ka asire m ke ou rive an byen. Ah, ok. Kòm ou te ede m ou te resevwa m byen, ben sa p ap deranje. Dakò, sa vle di. Thanks. Dakò, mèsi. Yeah, de rien. Lè w rive m ap rele w, ok? Dakò. Yeah.